Priyè aswè du mardi 9 février 2021. Je me couche, je m'endors, car l'Éternel est mon soutien. Adorable Père céleste en Jésus-Christ, Papa mwen ki nan syèl la, mwen leve non w, mwen egzalte non w. Mwen louwe non w, o Dieu d'amour. Mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou mizerikòd ou. Tout glwa, tout onè se pou ou menm, pou tout tan ak pou tout tan. Mèsi Pè sen. Mèsi Pè adorab. Mèsi o Dieu d'amour pou nouvo opòtinite sa ke ou te ban mwen jodi a. E kote aprèmidi a fin rive, nwit lan ap rapwoche. M ap mande ou tanpri souple papa pou sa yo ki t al chache travay, genyen ki pase tout jounen an ap fè tchèk yo pa jwenn anyen. Lè a rive pou yo antre lakay yo, yo avèk de men yo vid. Voye kòbo a nan mezon yo papa. E nou mande w pou sa yo ki t ap vann, sa yo ki dans des routes solitaires nan moman sa, sa yo k ap pase nan wout danje, sa yo Dieu d'amour, ki pa jwenn chans pou yo rive lakay yo, genyen ki twouve yo nan aksidan, nan yon pwoblèm, yo menm nan kazèn, genyen Seyè, se akonpanye y ap akonpanye yon fanmi a lopital. M mande w tanpri souple papa, fè yo gras ou, kouvri yo avèk pwoteksyon beni w, e pèmèt tout sa yo ta vle reyalize kapab sòti an byen. E mwen mande w osi Dye Toupwisan, pou lavi espirityèl mwen, pou lavi materyèl mwen, pou lavi fizik mwen e lavi santimantal mwen. Mwen remèt tout nan pla men beni w. Mwen remèt, o Dye Toupwisan, adolesan yo, timoun yo. E akòde nou yon bòn nwi e yon somèy de reparasyon. O non de Jezi. Amèn e amèn.